Letan pou l rive nan biwo anbasadè Ayiti laba ki Etazini an, ki Nasyonzini an. Kounye a pou anbasadè a li menm li achemine korespondans lan o Konsèy de Sekirite de Nasyonzini. Reyinyon gentan kòmanse deja. Se an plèn seyans epi anbasadè a debake, li leve men l Ayiti, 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 Ayiti. Epi l mande yon sispansyon de seyans wi. Epi l vin avèk rezolisyon Ayiti a ki konfime, ki konfime donk le retrait de Jules Célestin aux élections madame mesye an 2010. Sa a été un coup dur pour Jules Célestin. Un coup très dur. E la moman sa a, Jude te panse ke qu'il a été trahi. Men, gon bagay Jude pa t konnen. Paske, yo te gentan t ap cancel viza plizyè pwòch di prezidan René Garcia Préval. Ou pa t konn sa k ta pral pase. Si yo ta rive, si yo, tande, ekoute madam mesye, si desizyon pran jiska vouloir imposer un embargo à Haïti jis sou kesyon rezilta eleksyon 2010 yo,